Kijan nou ye? Mwen salye nou tout ki se fanmi Chanèl Sidès. Pou moun ki pa konnen non pa mwen se Belizaire Ephésien, se pwodiktè Chanèl Sidès. E tout videyo nou wè sou Chanèl Sidès yo, se avèk èd Bondye ke mwen pwodui tout videyo sa yo. E mwen salye nou yon lòt fwa ankò paske mwen tèlman renmen nou, si se pat nou menm, Chanèl Sidès pa tap ka rive kote li ye la. An pasan, mwen vini avèk yon nouvèl tou nèf pou nou, men avan ke mwen ba nou nouvèl sa a mezanmi, ou menm ki pako abòne, wap wè kote ki genyen ekriti wouj la, wap klike sou li klèp, epi wap klike anlè a kote w wè ki gen yon ti klòch ki di tout si telefòn ou an fransè ou todos si telefòn ou an espanyòl. E ou menm ki poko fè sa, tou pwofite fè sa kounye a la paske Chanèl Sidès ap vini avèk anpil bagay pou ou, m pa ta vle pou pèdi yo. Ou menm tou pwofite fè sa kounye a la menm. N ap retounen aprè poz la. Baww! Nou retounen yon dezyèm fwa ankò pou nou kapab pale ou sa ki gen pou wè avèk Chanèl Sidès la ki se pwojè ke nou genyen n ap anonse ou. Premye lye, nou genyen pou nou anonse ou yon konkou pou atis, keseswa tip de mizik ou fè, osinon keseswa tip de mizik ou jwe, ou kapab patisipe nan konkou sa. Sa se an gwo, e pa bliye n ap kontinye ansanm avèk menm sijè nou genyen ki se Un vrai amour an. Nan semèn sa k ap vini an la, nou pral jwenn nimewo 7 la. Nou konnen kijan tout bagay yo ye. Fòk nou travay avèk mezi d'une façon ke pou nou youn pa deranje lòt. Ou menm ki se aktè, aktris Chanèl du Sud-Est, ou pa bezwen okipe w, nan semèn demen an la, nimewo 7 la ap sòti, men se avèk fòs ou, avèk kouraj ou, avèk patisipasyon w, avèk devouman w pou Chanèl du Sud-Est rive kote li ye a. An pasan, m ap tou pwofite remèsi e chak grenn moun ki te rann Chanèl du Sud-Est rive nan kote li ye a la, e fanatik, m pa pral di fanatik, pito m di fanmi pito, lè m di fanmi an m santi m plis alèz, lè m di fanatik la m santi m twò lwen, men si m di fanmi, m santi m plis alèz, m pi pwòch nou. E nou pral gen yon bagay n ap fè, fason pou fanmi Chanèl du Sud-Est yo kapab benefisye, pou 10 premye kòmantè feyton osinon videyo Chanèl du Sud-Est yo, ki toujou kòmante an premye anba videyo Chanèl du Sud-Est yo, ou gen chans pou patisipe nan yon tiraj n ap fè pou kapab jwenn rechaj mete sou telefòn ou, lè sa w ka aktive entènèt pou gade videyo yo. Men se 10 premye kòmantè yo. Lè m di kòmantè a, e pa kòmantè ki di bon travay, bon bagay, e non, sa yo pa kòmantè. Lè ou ekri konsa ou di bon travay, bon bagay, sa yo pa kòmantè. Se lè ke ou fè yon kòmantè, ou gade videyo an, ou di swa sa ki fè w plèzi, osinon swa sa ki pa fè w plèzi, ou dimwens ou pale de videyo sa ou gade a. E lòt bagay ankò, lòt 20 premye kòmantè yo ap gen chans pou jwenn yon salitasyon espesyal. Si se entèl ki fè kòmantè an premye pozisyon, nan yon lòt videyo, w ap jwenn salitasyon pa w la espesyal. Pou mwen rantre dwat nan sa ke mwen te gen pou m di nou an, ki se yon konkou Chanèl du Sud-Est ap òganize, men se sou platfòm Chanèl du Sud-Est la li ap òganize. Se sa fè ou menm ki poko abòne, m pa ta vle w rate konkou sa, ki se yon konkou atis. Depi ke w se atis ou gen mizik, hey, nan nimewo ou wè k ap pase anba a, ou mèt swa ekri m sou WhatsApp sou li, ou dimwens rele m sou li, w ap jwenn plis enfòmasyon e ou menm ou kapab jwenn opòtinite pou patisipe. Depi jodi a la menm enskripsyon an kòmanse, ou menm ki bezwen enskri, w ap rele m nan nimewo sa a pou w kapab konnen ki fason pou enskri pou patisipe nan konkou sa a. Se yon konkou, ou menm ki ganye a, w ap jwenn yon ti tchotcho pou kapab fè sa ou gen pou fè e ankò w ap genyen yon twofe ki ap gen non Chanèl du Sud-Est ladan l ki kapab ou genyen sa a nenpòt lè ou sonje ou te patisipe nan tèl konkou, ou te ganye. Kon e twofe sa pote non Chanèl du Sud-Est, ou menm ki bezwen ganye twofe Chanèl du Sud-Est la ki se CHSD a, degaje w, Met mizik ou deyò pou kapab ganye. Se konsa w ap kapab ganye konkou sa. Pou ganye konkou sa, w ap bezwen gen plis vòt. Nou pa fè l avèk jij, se d'une façon ke pou pyès moun pa santi ke yo pèdi nan move kondisyon avèk jij yo. Men, nou fè l avèk vòt. Vòt la, se senpleman fanatik ou an ap vote pou ou. Se kisa li ye? La, n ap bezwen yon kantite atis ki patisipe nan konkou an. Pa egzanp, si nou genyen 10 atis ki patisipe, 4 dènye atis ki resevwa mwens vòt yo ap elimine nan premye tou. Se konsa n ap fè l, epi n ap rete avè 6, epi n ap vin seleksyone 3 nan 6 la. Kòmsi 3 dènyè ki resevwa mwens vòt yo ap elimine, ap rete 3 atis. 3 atis sa, n ap kontinye konkou ansanm avèk yo pou genyen chanpyon an nan 3 atis sa yo. Se konsa n ap fè konkou an, d'une façon ke pou tout atis ki pa t ko konnen pou yo patisipe. Konkou Chanel du Sud-Est lanse pou tout atis, kèlkeswa tip de mizik ou jwe, kapab patisipe. Nou pap fè konkou a avèk jij, d'une façon ke pou ou menm si ou ta rive pèdi, pou pa met nan tèt ou ke se yon jij ki vote kont ou, non. N ap fè li avèk vòt. Vòt yo se sou chanèl la y ap ye. N ap bezwen sèlman nan men atis la ki se foto li aprè enskripsyon an, aprè atis la fin enskri, n ap bezwen foto atis la epi non atis la epi mizik li. Pandan mizik atis la ap pase epi foto li ap pase. Pandan foto atis la ap pase epi mizik atis la ap pase avèk tout non li. Kòmsi tout moun ki vini pou vote, w ap chwazi atis pa w la pou vote. Premyeman, yon moun p ap kapab vote 2 fwa. Yon moun p ap kapab vote 2 atis osi. Nenpòt moun ki vote 2 fwa, vòt sa elimine konplètman. E ankò, nenpòt moun ki vote 2 atis, vòt ou a elimine konplètman. Nan fason w ap kapab vote, oudimwens nan fason ke fanatik ou ap kapab vote, se jis nan yon kòmantè, l ap kite yon kòmantè ki di m vote entèl, oudimwens m vote entèl. Se konsa vòt la ap fèt. Ki se yon konkou Chanel du Sud-Est ap òganize pou tout atis, keseswa tip de mizik ou jwe, keseswa raga, keseswa reggae, keseswa tango, keseswa tip de mizik ou jwe a, konpa, trap, rap, keseswa sa ou jwe an, ou kapab patisipe nan konkou a. Men pou patisipe nan konkou a, w ap bezwen yon frè denskripsyon. Frè denskripsyon sa, w ap ekri m nan nimewo sa w k ap pase anba a pou kapab konnen plis enfo kijan pou patisipe ou menm ki se atis. Keseswa tip de mizik la ou kapab patisipe san pwoblèm. Men, konkou sa ap fèt, li genyen premyeman yon disiplin ki estrik ladan li pou kapab patisipe. Se kisa? Fòk ou gen yon konpòteman ki diy. Lè m di pou gen yon konpòteman ki diy nan, fòk ou pa yon moun ki nenpòt moun ki kapab pa respekte moun, premyeman, ou se yon moun ki renmen goumen, ou se yon moun ki pa metrize. Ou menm ki se atis ki patisipe nan konkou Chanel du Sud-Est lanse a, yon fanmi Chanel Sud-Est kapab vote san okenn pwoblèm, men sesi yon sèl fwa. Si li vote 2 fwa, vòt la ap elimine. Li vote 2 atis, vòt la ap elimine. Se kisa? Yon fanmi Chanel du Sud-Est kapab vote atis li renmen an, atis li tande pi byen, atis prefere l la, san okenn pwoblèm, apa de fanatik atis la ap vote l pou l kapab chanpyon, nou pa gen pwoblèm pou fanmi Chanel du Sud-Est vote. Ou menm ki se fanmi Chanel du Sud-Est, nou deja di w mèsi di fè ke ou kòmanse ba nou sipò, w ap kontinye ba nou sipò, ki se pataje videyo yo, fè kòmantè, fè zanmi w yo gade e abòne. Mande fanmi w yo, zanmi w yo, gwoup ou ye a pou l abòne avèk Chanel du Sud-Est. Chak ou fè sa, mwen santi m kontan. Ok? Fanmi Chanel du Sud-Est kapab vote. Lè m di fanmi an ki se fanatik Chanel du Sud-Est kapab vote san okenn pwoblèm. Chanel du Sud-Est se ou menm. Si se pa t ou menm, aprè Bondye, Chanel du Sud-Est pa t ap kote l ye a. Se sa k fè si yo rele w Chanel du Sud-Est, ou mèt reponn ou pa bezwen pè. Ou mèt reponn an gran jan. E kèlkeswa kote Chanèl di Sidès ye, ou la. E kèlkeswa kote ou menm ou ye, Chanèl di Sidès la. Paske w ap travay pou Chanèl di Sidès kapab rive pi lwen. Mwen di w mèsi, mèsi, mwen renmen nou.